Livre yo pou touye yo. Misyon Ariel se fè n pèdi perimèt nou nan Fò Jak, nan Lyankou. Jodi a yo livre. Malgre sa nou pap kanpe nou menm. Jodi a nou di lè FBI soti kay ansyen prezidan an, se pou l al nan primati, pou l pran Ariel Henry. Fò l al tande Reginald Boulos. Dimitri Vorbe, Cherif Abdallah, se nèg sa yo ki te konplete pil milyon pou yo te fè asasine prezidan. Jodi a nou menm nou di batay la pap kanpe toutotan ke prezidan pa jwenn jistis. E nou di ke nou pral fè yon lòt batay. E la, e machin yo k ap kite espas yo, machin yo k ap kite espas kay Jovenel. Nou an dirèk, nou an dirèk la, nou an dirèk o nivo Radyo Tele Klè. La, machin yo k ap kite kay ansyen prezidan. La, machin yo k ap kite la. La, machin yo, machin yo. Nou wè gen kò diplomatik ladan l. Nou wè pifò machin yo se kò diplomatik. Ann fon bon travay! Ou pa ka kenbe Martelly lakay ou! Ou pa ka kenbe Dimitri Vorbe lakay ou! Ou pa ka kenbe Boulos lakay ou! Al mare yo! Ann al mare yo tou! Al mare yo! Sa se ajan ISGPN yo ki toujou nan lakou kay prezidan. Jan ke nou ap fè w viv li la. Se tout moun nan k ap swiv Jounal Lakay atravè diferan platfòm rezo sosyo, sou paj Facebook, YouTube, men egalman sou sa yo ki toujou La, nou menm nou an dirèk, tout moun k ap swiv Radyo Tele Eklè. Nou live la devan kay prezidan Jovenel Moïse. La, nou wè yon ekip kò diplomatik ki sòti anndan kay prezidan Jovenel Moïse. Nou pa konnen kisa ke yo sot regle egzakteman. La, jan ke nou ap fè la, sa se 2 ajan ISGPN, 4 tim ki nan lakou kay prezidan, ki la, ki sa menm la. Yo toujou nan lakou an la. Ariel Henry, nèg yo mete l la se pou fè misyon pou yo, se rann polisye nou yo livre yo bay Vitelòm la nan Metivye, yo livre polisye nou bay nèg Lyankou la, jodi a w pa kisa l di w, se lame Dayiti, anben nou menm nou konprann e n ap di lame Dayiti mete l sou men l pou yo pa al livre l menm jan avèk nèg polisye sa yo. Nou di nou menm lame Dayiti si l ap fè yon travay serye pou la repiblik, jodi a se Minouzma li pou l mare Ariel ban nou. Paske jodi a nou konprann FBI p ap mare Ariel pou nou. Si yo t ap mare Ariel, jodi a Ariel angiz sa se negosye, Ariel al siyen kontra, jan w tande Louko Dezi t ap di l avan yè. Nan jou gen pou vini, nou pral jwenn pil blan la k ap ateri yo pou pral konstwi la nan tout kote w wè k lib la. Se yo menm. Jodi a e sa k fè yo mete nou nan pozisyon konsa. Yo just ban nou galil, tout zam ou wè la yo sot nan teritwa Ozetazini. Ok, yo ban nou minisyon, yo ban nou madam Lalin jodi a ki vini ki di w se gras a jenès, ki fè peyi nou gon ti sekirite, li pa t menm just salye lapolis la, li pa t menm salye ti fòs nou genyen kòm lame Dayiti. Nou menm nou konprann batay k ap fèt la. Jodi a e sa k fè nou te mande madam Lalin, èske lè l prale l t ale avèk Galil M4 minisyon G9 yo? Èske l t ale ak Galil M4 e Vitelòm yo? Se sa nou mande. Enben jodi a la nou menm nou di nou konprann, Ti kou sa FBI ap ban nou an n pa renmen l. E dabò tou menm FBI nou pa fè l konfyans. Èske nou menm nou se de sipòtè ansyen prezidan Jovenel? Nou menm premyeman nou se Desalinyen, nou se pitit Ayiti. Jodi a Jovenel Moïse te vin a yon objektif pou Ayiti. Nou menm nou se jovelis. Depi nou jwenn pòtinite yon mikwo, fò n mande jistis Ayiti, jistis Desalin, jistis Jovenel Moïse. E jistis pèp Lasalin? E jistis pèp Fò Jak la jodi a? Masak ap fèt tout kote. Jodi a la, Ariel Henry w ap wè l pa janm soti menm yon rapò konfòtab kanpe pou l kont gang yo. Jodi a men anvan, Ozetazini, peyi etranje gen yon ti pwoblèm, w wè se premye moun ki twit pou yo. Men nou menm jodi a n ap di ke nou konprann FBI dabò mwen menm m pa fè l konfyans. Pèp ayisyen pa fè l konfyans nan dosye Yo tout enplike nan masak la. Se sou non FBI. yo itilize la. Lè yo rive la nan mikwo yo di wi se FBI, yo te just vin pran prezidan, yo livre l pou yo asasine l. E dabò tou anbasad ameriken la, e menm e daprè enfòmasyon n gen pafwa menm biwo anbasad ameriken gen la nan Pelerin 5. Ki vle di Jovenel Moïse yo livre la, yo konn tout jan yo livre l. Si ke ameriken pat vle Jovenel mouri, li pa ta ka mouri la. E depi lè prezidan Jovenel mouri, kòman w wè kondisyon sekirite nan peyi a? Anben, jodi a la, nou menm nou wè, yo te di w se Jovenel ki pwoblèm nan, yo te di w se Jovenel ki fèmen lekòl, yo te di se Jovenel ki te vle moute gaz la sou pèp, se Jovenel ki te met tout pwoblèm nan. Anben, jodi a la, ou pè Matisan ouvè, ou pè André Michel pase Matisan lè l vle, Marjory Michel pase Lyankou lè l vle, Ariel Henry lè l pral Okay, e Matisan l pase wi. Li pa pase pa avyon non. Jodi a e mwen menm avè w, lè n pral Okay fò n pran avyon. Jodi a nou konprann nan kisa yo mete nou. Jodi a nou konprann ki jwèt ameriken rive jwe avè nou, l mete nou nan yon kawo. Jodi a menm moun ki entèlektyèl. Jodi a tout moun vle kite peyi a. Men ka itil la repiblik. Men se pa volonte l non, se nan pozisyon yo vin mete l la wi. Ameriken menm mete w ladan l pou l voye w ale. Matisan jodi a la, se kote ameriken gen pwojè pou li. E Izo, m di yo sa, tout chèf gang sa yo, Lamò 100 jou èk nan plèn nan, yo gen pwojè pou yo. Y ap fin itilize yo, fè yo met ti pèp la, fè n rayi l, epi l pral rive nan yon pozisyon e l p ap ka ret pou nèg yo, se ameriken ki pral pran l. Jodi a nou di nou menm, FBI, travay sa, nou, pèp ayisyen pa satisfè avè l. Sa w mande pou prezidan an? Nou menm, nou mande jistis, jistis, jistis pou prezidan Jovenel, jistis pou Desalin, jistis pou Ayiti. Nou menm nou se Kòdonatè baz Bèlvedè, jalouzi, kanpe goumen pou yon lòt Ayiti. E nou menm nou se premye moun anndan jalouzi ki fè premye pa k mare kolonbyen yo. Si e pa, non pa nou se Ria Jean Sony. Sitwayen, ansanm Ria RIA. Ansanm avèk nou sitwayen. Di nou kisa ki esplike prezans ou la. Bon, mwen menm sa k esplike prezans mwen la jodi an, se yon sipriz. Sanzatann mwen wè e mwen tande FBI, yo moute kay prezidan pou yo tande kolonbyen yo. Men mwen menm jodi a la k ap batay pou jistis prezidan Jovenel Moïse, mwen wè se yon bèl jès li ye. Sa moutre ke ankèt la toujou rete vivan, ankèt la pa mouri. Men jodi a se pa sa ki fè nou satisfè lè FBI ap moute kay ansyen prezidan pou vin tande kolonbyen yo, se pa sa ki tout bagay la. Nou menm sa k ap fè nou satisfè, lè nou wè FBI soti kay prezidan, li te desann nan primati l al tande Ariel Henry. Li te desann l al tande André Michel, Don Kato. Li te tande Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Chérif Abdallah, Madanm Larim. Menm lè l kite peyi a fòk yo tande moun sa yo, paske tout moun sa yo enplike nan lanmò prezidan. Nou menm jodi a nou pa ka kite FBI ap twouble nou. Jodi a gen anpil moun ki te envesti gwo kòb pou asasine prezidan an fonksyon an, ki te vin chanje kondisyon de vi nou, ki te vin met manje nan asyèt nou, ki te vin mete yon lòt sistèm enfrastrikti pou nou viv. Jodi a la a, yo asasine l lakay li. Jodi a nou pa ka ret kanpe ap gade. E jodi a wè pèp ayisyen an pa gon batay serye yo ka fè vre, paske jodi a nou pran nan tout twoublay pou n pa ka regwoupe nou pou nou jwenn jistis pou tèt nou, jistis pou prezidan an. Kounye a w ap wè tout Ayisyen, se nan imigrasyon batay la fèt, se nan ONI batay la fèt, se nan DGI batay la ap fèt kounye a. Paske tout Ayisyen se Biden, Biden, Biden. Men nou menm, n ap toujou pran reskonsablite n pou n kanpe sou bout tè papa Jan Jak Desalin te mouri kite pou nou an. Paske, jodi a n pa gen peyi de rezèv nou menm. Se peyi sa nou genyen, se la a pou nou viv, pou nou restore tout sa nou gen bezwen nan peyi nou. Mèsi. Vwala. Vwala, la, nou te devan kay prezidan. Nou te devan kay prezidan. Sa se kèk sitwayen, revandikasyon kèk sitwayen nan zòn nan. Nou ta fè w viv la, nou menm. Nou toujou la, Jean Lagardère, sa se. Sa ke n ap gade la, sa se 2 IRGPN 4 team ki anndan lakou kay prezidan la ki chita.